Se konsa nèg yo kòmanse kriye yè. Bagay la grav pou yo. Tèt chaje. Bon, zanmi m yo, kòman nou ye? Bon, m oblije retire mask la, m pale ansanm avè nou. M ankouraje w pataje videyo sa. E si w potko renmen paj la, m ankouraje w fè sa. E m ap gade yè kòman FBI, DEA antre an Ayiti vin pran 2 moun ke yo di yo t ap chèche. E nou anpil moun ap pale anpil, ap di se gouvènman Jovenel la. E m ap raple tout moun, lwa ekstradisyon an pa t vote sou Jovenel. Se depi sou gouvènman Préval la, an 2006, an 2006 ke nèg yo te vote lwa sa a pa rapò avèk moun ki t ap fè zak, ki t ap vann dwòg. Anpil moun te kòmanse mouri tou nan peyi a. Rezon sa yo te fè yo te vote. Te gen yon seri palmantè alepòk ki te pwòch pouvwa a, yo te vote, yo te apwouve lwa sa a. Sa fè moun ap vin di se wont ke moun ap antre an Ayiti vin pran moun sou gouvènman Jovenel la. Se pa Jovenel ki te fè lwa sa a. Lwa sa a vote depi sou gouvèneman Préval la. Se gouvèneman Préval la ki bay aksè, ki koz moun ka antre an Ayiti vin pran yon Ayisyen pou depòte l al nan lòt peyi ansanm avè l. E jounen jodi a n ap gade, peyi sa a, nou fè tout bagay, nou fè politik avè l. Men fòk nou gade konsekans yo, rezon yo. Paske n ap gade yo di sitwayen an ke l t ap travay gen aksè a Palè Nasyonal. Si l gen aksè a Palè Nasyonal, e lajistis dwe fè travay li. Fòk yo konnen nan ki bi, nan ki kontèks li te konn al nan Palè Nasyonal. Men jounen jodi a la a, nou menm Ayisyen, nou wè nan ki eta peyi nou tonbe. Tout moun ou tande k ap pale yo, se voye moute. Yo menm, sou gouvènman pa yo a, yo te konn toujou fè l. Yo te konn toujou ap voye Ayisyen. Yon seri de Ayisyen al pran pèn yo lòt bò a. Lè w gade kòb ke nèg yo pral depanse pou bay avoka, nou gen yon seri de avoka ann Ayiti. Kòb sa a, avoka peyi nou p ap fè yon goud ladan. Gouvènman ayisyen pa fè yon goud ladan. Moun ki pèdan se avoka e peyi a pèdi. Gouvènman an pèdi paske lè kòb sa yo, yo pral voye yo, kòb sa yo pral ranfòse trezò piblik nan peyi kote mesye sa yo al jije a. Kòb sa yo se leta peyi eta Etazini ke l pral itil. Se avoka peyi nan Etazini li pral itil. Men nou menm avoka peyi a, pa gen anyen ke n ap benefisye. Aprè de fè bèl diskou, pale nan radyo pou fè divèsyon. Paske peyi a, lwa sa a, lè yon nèg se gang ou ye, se dwòg dilè w ye, peyi a dwe gen kapasite pou mete w nan prizon, pou jije w, ba w pèn ke w merite a. Paske lè ou ekstrade w al nan yon lòt peyi, lè nèg la fin pije pèn li, yo p ap kenbe l nan peyi kote l t al pran prizon an. Y ap tounen l ann Ayiti. Men fòk nou panse pou n fè peyi. Nouvo palmantè k pral genyen yo, fòk nou panse pou nou gade, pou nou ka mete yon fen nan lwa sa a. Paske lè nèg la se dwòg dilè l ye, tout kòb yo se kote ki estrade l la, se la kòb yo pral depanse. Men si kòb yo depanse ann Ayiti, avoka ap fonksyone. Kòb yo ap envesti nan peyi a. Nèg la ap pran prizon lakay li, paske nou konnen se krim li ye. Depi w nan dwòg, se krim li ye. Men peyi nou, nèg ki gen pwojè yo, nèg ki gen pwojè al palmantè, ann panse pou nou wè kòman n ka fè yon nouvo lwa, pou nou ka kanpe bagay sa, paske konstitisyon an pa bay dwa sa, li di leta dwe nou pwoteksyon. Se sa ke l di w. Men nou jounen jodi a la, palmantè ki te la sou gouvènman Préval la, yo te retire pwoteksyon sa yo. Menm si nèg la kandida, li eli pou prezidan, yo ka depòte l, y al avè l nenpòt kote yo vle. Nèg la majistra, li, kèlkeswa sa l ta ye depi l an fonksyon, depi lwa a pa pèmèt ou, lwa a bay aksè pou y al avè w, y ap al ansanm avè w. Ann gade jounen jodi a la, yon seri de nèg ki te eli senatè lakay nou, gade kisa yo fè avè yo. Enben jounen jodi a tou, fòk nou panse pou n fè peyi. Paske lè nou pran yon sitwayen ameriken ann Ayiti, yo fè presyon nou voye yo ale. Yo di nou pa gen mwayen, nou pa gen kapasite pou n ba yo prizon lakay nou. Enben, fòk nou panse tou pou n fè peyi. Nèg ki pral depite, ki pral senatè, fòk nou panse. Nèg ki pral prezidan, fòk nou panse pou nou kreye yon nouvo pwojè de lwa pou nou pwoteje Ayisyen lakay yo. Paske si lè nou arete yon etranje, sitou yon sitwayen ameriken, yo di li pa ka pran prizon ann Ayiti, egzakteman tou, menm si yo ta repwoche yon Ayisyen, depi l gentan pile sòl Desalin nan, li pa gen dwa depòte al nan yon lòt peyi. Ebyen, nou konn kiyès li ye deja, se Fransè Semèz Eli Nèg Melon an. Pataje videyo sa pou plis moun ka wè l, e si w potko renmen paj la, m ankouraje w fè sa. Tchaw tchaw pou yon pwochèn videyo.